Bon, l panse l pa. Ban m yon konprime. Ban m yon konprime k ap bon pou kè m. Ban m yon konprime. Ban m yon konprime. Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509, sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. M kwè m arive pran jilèt, m blese tèt mwen. Men m konnen m pi fò ke sa paske w toujou di m sa, ou toujou ap di m kòman m bèl. Ou toujou ap di m kòman m fòt, kòman m kapab. Men ou pa konnen lè pou di w ou avwe l ke w rele Soso non. E si l manje w? DG, prete m gran ekran silvouplè. Sonson? What the fuck? Sa bagay sa vle di? Se mwen ki te pran foto a pou ou. Kòman sa bagay sa vle di? What? Sa se ou menm Susan, se ou menm. Apre. Oh my God. Mòd la piti. M sezi, m sezi, m etone. Kòman? Kote w jwenn foto sa? An? Kote w jwenn foto sa? Kòman kote m jwenn li an? Mwen itilize. C'est toi. Se ou menm. M pa konn kòman pou m kòmanse, men m tèlman kontan wè w. M gen foto sa ansanm avè m sa fè. M poko vrèman wè kiyès malgre tou sa. Malgre tou sa w poko wè kiyès? W ap fè koken, w ap fè visye oubyen w pa wè kiyès? M chanje twòp, m chanje tèlman ou pa wè kiyès. Se, ou sonje anba pye zanmann ke nou te ye an, Okap la. Lè ou, menm jou sa ke ou fin fè. Ou montre m kijan pou m renmen w, ou pa montre m kijan pou m bliye w non. Kounya. Sa ke ou fin fè foto, mwen fin fè foto sa pou ou a, epi nou al anba pye zanmann nan epi nou jire. Menm nenpòt sa ki ka pase, n ap toujou, menm si, anfèt, nenpòt sa ki ta pase, nenpòt sikonstans ke l ta ye, n ap toujou, toujou, toujou rete konekte. Se sèman sa ke nou te fè. M kwè ou ka wè kiyès kounye a, malgre m pa mete bon nan mize a, men vizaj la, m konnen vizaj la sanble, anfèt, li chanje, men, oh, wow! Sa vle di, si se pa foto sa? Guys, tapote pataje silvouplè. Si se pa foto sa. Ou, menm si m ta, menm si m ta wè w, Bondye fè m te kenbe. Menm si m ta wè w, ou pa t ap janm aksepte ke se ou. Non, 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 non. M pa jwenn mo pou ke mwen. Ban m eseye, ban m eseye, paske m gen, m gen, Non, ça va. Non, ça va. Non, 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 mwen wè kiyès, ça va. Oh my God. Yo, DG. Pa regrèt ditou ke m rantre. M pa regrèt ditou ke m moute nan live la aswè a men. Kote w jwenn foto sa yo toujou? Sa bagay sa vle di kèt? What? Wè? Oh my God. Kòman kote m jwenn foto sa yo toujou? Bro, li konnen w vre, bro. Li konnen w vre. Ban m di w, ban m di w, poko guys. Padon wi si m pran, gen yon bagay ki t ap pase talè a, m pa konnen m te jwenn moun ap pale, but m te wè anba a, m pa t ka reziste paske li sanble avèk moun ke m te rekonèt la e asireman ke se li. Ban m yon konprime, ban m yon konprime k ap bon pou kè m. Ban m yon konprime. Ban m yon konprime. Susan, ban m yon piki, oubyen m pa konnen, ban m yon dòz ki pou fè m retire. Okenn rezilta. M retwouve w ankò. Men, atan, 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 atan. Ou la? Pale m de ou. Kisa w fè? An fen kont, an fen kont, di m, sa k pase, sa k pase ki fè m pa janm ka tande w? Kote w sere ba, like, paske m prèske mande tout moun lakay, pou tout moun nan katye a pou ou, and then m pa vrèman ka jwenn okenn rezilta, and then m pa te vle adrese fanmi mwen, paske ou konnen fanmi mwen pa t vrèman, vrèman renmen ke nou te nan relasyon. M konnen fanmi mwen te ka ede m, but m pa t vle fè yo pa de sa. E m konnen jan sa te difisil pou ou, and then m pa konprann, m pa konnen sa. M konnen tout pwomès ke m fè w, prèske tout sa ke m di w, and then ou. Sonson. Kòm ou poze m kesyon an, m ap oblije reponn ou sensèman, men se kè m k ap rache avèk tout sa ke m konnen m pral di yo la, paske se pa t nan plan m pou aprè. Nan tout tan sa yo ke ou te fè ou pa janm tande m nan, mwen te arive, mwen t ap chache w nan, m pa konnen kijan pou m di sa koz mwen sou. Atan, èske w, Mwen sou yon rezo, m pa konnen kiyès k ap. Non, m sonje, paske pou ki rezon m sonje non m sou tout rezo, se paske ou konnen ke m pa vrèman rete konekte. M just monte dèfwa, m lage yon videyo epi that's it. Men sou Facebook, m konnen ou te gen, nou te gen sou Facebook la, m just chèche w plizyè fwa, paske depi lè m rantre Etazini, mwen pa janm ka, mwen just, m te toujou di sa, jan m te pwomèt ou menm avan m deplase.